Yon gran bonjou, yon gran bonswa. E maten an la, nou kapab wè nou nan kay la bonè. E se Joachim Motivation. Nou di w mèsi pou konfyans ou fè nou chak jou. Kote nou te bay misyon pou nou fè travay nou, pou nou ede Ayisyen, pafwa ki pa konnen kèk bagay, ou ki konnen tou, ki pa mete yo an pratik. Nou felisite w, nou di w mèsi. E n ap pwofite di w yon jwaye Nwèl. E n ap di w nouvèl la tonbe. Ki nouvèl li ye? Nou pote yon bòn nouvèl pou ou. Se pa nouvèl Tonton Nwèl, men se yon bòn nouvèl, bòn nouvèl ki vrè. E n ap di mèsi a yon gran zanmi nou ki rele Jonel Pierre ki te fè nou granm maten an la, ki te fè nou jwenn jounal sa, ki sòti jodi a menm, 23 desanm 2019 la. Ki konsène tout Ayisyen ki te gen pwoblèm pandan yo antre Brezil la ilegalman oubyen lòt fason ke yo pa t jwenn dokiman yo pou yo te antre avèk sa ki rele viza imanitè la. Nou konnen moun sa yo t ap pase yon moman ki difisil la, sitou nan sa ki rele refijye, yo te mande yo pou yo fè refijye. Gen anpil ki t al fè dokiman sa yo, polis federal te mete yo pou lòt dat, eksetera, eksetera. Ebyen, nouvèl la tonbe pou ou zanmi m, li sòti nan jounal Union jodi a, kote yon ansanm de minis te pran rezolisyon sa a, swiv akò ki te gen deja pou yo pèmèt Ayisyen yo gen viza imanitè, pou yo pèmèt nou gen rezidans imanitè. Nou di rezidans imanitè. Ebyen nouvèl la fèk tonbe, nouvèl la gaye, m swete w gaye nouvèl la, Ayisyen nou kapab jwenn rezidans Brezil kounye la. Apati de jodi a la, 23 desanm, nou kapab jwenn rezidans pèmanan, men a yon kondisyon l ap dire 2 zan. Aprè 2 zan sa a, se yo menm ki pral konnen si pral gen yon lòt jounal ki pral sòti pou yo akòde nou chans sa a. Nou di Jonel mèsi paske w te fè nou jwenn jounal sa granm maten an pou nou te pataje avèk zanmi frè nou yo ayisyen. Ebyen, ou kapab al fè dokiman w, ou kapab al fè rezidans lan, e Caxias oubyen kote w ye nan peyi Brezil, se pou tout Brezil, ou kapab al fè dokiman w, al fè rezidans ou. Nou di w sèlman l ap dire 2 zan, ki diferan avèk yon ka refijye kote yo voye w si, yo voye w fè sa k ap yon ti jan difisil pou ou. Ebyen jodi a Brezil ba w aksè pou w fè rezidans ou, nou di w al fè l. Ou gen jiska, jounal sa li la pou l fini jiska 20 desanm 2020 k ap vini la. 20 desanm 2020. Ebyen nou di w jounal sa li vale, li enpòtan, kòman nou ka di sa, m pa sonje mo kreyòl la, jiska 20 desanm 2020. Sa vle di ou gen 1 an kote kouri al fè dokiman w oubyen si w te gen yon zanmi w Ayiti oubyen kèlkonk ki te gen pou l rive, fè l rive vit pou l kapab benefisye. L ap gen 2 zan rezidans lan epi aprè lajistis oubyen polis federal, gouvènman pral wè kòman yo ka fè avèk yo pou yo genyen lòt pwosè yo. Nou di w afè refijye a, yo fè yon kanpe avè l. Ou menm ki te gen pwoblèm, ale zanmi m, ale fè rezidans ou, l ap dire 2 zan. Se te nouvèl la sa, nou panse jounen nouvèl sa kapab satisfè w paske nou konnen kòman sitiyasyon refijye ye. Al fè l pou w kapab gen aksè, fè ti travay ou, antreprann aktivite w, eksetera. Nou di w mèsi, nou swete jounal sa li va ede w. Lè m di w jounal la, se sa k sòti a, e pa sa m ap di w la non. Mesaj sa li va ede w konprann kèk bagay tou. Kouri al fè l, se te zanmi w Anslo Joachim, Joachim Motivation, nou panse jounal sa a, li bon pou nou tout Ayisyen. Kounye a ou pral gen rezidans ou 2 zan. Pa di m pa t pale w, fè jounal la mache, fè nouvèl pa m nan mache. Pa bliye, mwen renmen w anpil, nou menm Ayisyen m yo. M ap tou swete nou toujou yon jwaye Nwèl epi yon bòn ane 2020. Bèl, bèl ane kote nou va reyalize tout rèv nou yo. Mèsi, mwen renmen nou tout.